Jodi a mwen deside sòti pou m al bwè yon ti krèm. Epi lè m rive mwen wè de bèl ti blak. M di la a sa pa ka pa ayisyèn. Anfèt mwen te byen bezwen yon moun nan moman an, m di a ban m mete jènjan m deyò, ban m al apwoche yo paske mwen sa m ap gade a la a m santi l fè kè m bat fò. Anfèt se konsa mwen leve epi mwen pral met jènjan m deyò. Malgre m pa konn koze m di a wè pa wè menm si se kèk manti m al bay epi m pral di Papa m gen bèf, papa m gen kochon, m al bay kèk ti manti. La a mwen eseye chita, mwen salye youn. Mwen salye youn epi m panse ke yo t ap fè m wont, jan m wè sa gade m nan la, m di, a, sa a genlè estipid wi, sa a genlè estipid wi, men se li menm ki fè kè m bat fò. Anfèt, se konsa m rive, mwen salye yo epi mwen di yo, a, mwen te chita la tousèl, anfèt, mwen wè nou la pou kò nou, otan ke de ti Ayisyèn, mwen se Ayisyen. M di si sa p ap deranje nou, èske m ka fè ti rete la avè nou? E mwen wè sa souri, e se sou li m gen zye. Anfèt, kisa m di? Mwen di, kòm mwen wè n ap manje tousèl la, èske sa p ap deranje si m ta fè ti manje avè w? Mwen wè l kite m manje, alatandan m ap pwofite manje plis pase tout, paske m pa vle moutre m twò visye tou non, men m vle moutre ke mwen s on nèg ki trè womantik. Anfèt, yo kòm m wè yo kòmanse ri, m di, ay Bondye, m te apwoche. La, epi, mwen kòmanse ap mete pawòl atè, m di, a, m p ap ban nou manti, mwen se yon patwon, alatandan m ap manje avè yo. Anfèt, pa m nan la, pa m nan m pral manje l pou kò m epi m ap kòmanse manje nan pa yo a. M kòmanse ap ba yo ti manti, m di, a, m se nèg ki gen tè andeyò, e m isit nan peyi blan la, m gentan fè anpil pwogrè nan peyi m, m gentan achte kay nan Matisan, men Izo boule l, m gentan achte kay kote m pa konnen, Bougòy lage dife ladan l. Anfèt, mwen kòmanse ap fè ti womans paske se sou fanm sa m gen zye. M wè l ap souri, m di la, depi w wè l ap souri, m pa ka pa pran l. M pa ka pa pran l, anfèt, m ap bay ti manti m epi m wè ke y ap pran nan ti manti m yo, epi kisa m di? Mwen di ke kisa m ka fè, kisa m ka fè, epi pou m zanmi w, e m ap pale avèk sa nou wè ki bò kote m nan, kisa m ka fè pou m zanmi w, e paske mwen nan peyi blan la, m ap viv tousèl, m pa gen pèsòn pou m pale, èske ou pa ta ka fè ti zanmi m, fè ti mache avè m? Anfèt, mwen gentan ap envite l pou n sòti kounye a la, m di la, ann fè ti mache avè m, menm si w kite zanmi w lan, aprè n a tounen vin chèche l. Anfèt, m ap mete plan pou m mennen l lakay mwen. Mennen l lakay mwen, m al montre l kote m rete an zanmi. La, m di èske m ka fè ti bizou pou ou an tèm zanmi? Li di wi, pa gen pwoblèm. La, depi l di pa gen pwoblèm, m di la, m tou bon. M tou bon. Jiskaprezan la, se an zanmi m kanpe. An zanmi m kanpe an amitye. M poko janm nan lanmou an la. Epi se konsa mwen menm m kòmanse ap mete nan bouch li, m wè l ap manje. E! M di a, depi l manje nan bouch mwen la. E Bondye m te bwose ti dan m avan m te sòti. Nòmalman m te bwose ti dan m, epi se sa k fè la, fanm nan oblije ap manje avè m la, fanm nan ap souri. Anfèt, mwen di yo a, mwen pa vin pou m rete paske m gen anpil aktivite pou m regle. Anfèt, se pase m t ap pase, epi mwen antre la. Epi m di zanmi an mwen ale, m ap fè ti vire ak zanmi w lan, but mwen li trè nan sans mwen. M wè li asepte, bon, m santi l yon ti jan tris paske malerezman m pa t gen yon zanmi m ki t avè m, m t ap tou bay lòt la. Si m te gen yon zanmi m nan, e sa k fè m di nou ti mesye, ti mesye nan Brezil yo la fòk nou tcheke, m t ap tou bay lòt la. Epi la, se konsa mwen gentan ale a lòt fanm nan la. Anfèt, nou pral fè ti mache, epi lè n rive nan lari a la, nou pral fè ti pale, epi si n ka renmen, n ap renmen, si n pa ka renmen tou, n ap rete zanmi, paske ou konnen. Anfèt, si w te renmen videyo a, m espere ke w kite yon kòmantè, kite yon like, epi pataje videyo a, epi di m kisa w panse. Di m èske m mèt renmen a ti fanm nan oubyen èske m mèt rete zanmi ti fanm nan.